Kiyès k ap mande pou li? CJ. Oh, anchante CJ. M se Chachou. Oh. JP pa janm di m si gen bèl moun sa yo la a non. Oh. Ban m ale rele li pou ou. Antouka m byen kontan rekonèt ou. Yo, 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 yo! Oh, JP! Alon koze! Sa gen la? La wi se, e mwen w vin wè, m gentan bo men frè. Ah, m panse sa pa ta renmen l. Zanmi m, zanmi m, sa se, ay madan ti frè m wi men. Oh, sa sa genyen men. Non monchè, pa gen bagay w ap bese, w ap bo do men monchè, pa gen bagay sa monchè. Men, madanm ou? Yo! Tande non, e ou m bezwen la a. Kòman mwen menm m te fè a? Pa pale avè w. Ki kaka w fè la? Non, pa di m ki kaka m fè. Non, non, e pou m di w menm, yo pa ka. Sandra mennen w lan bagay, li esplike w, li di w ke w ap vin lan bagay. Esplike m kisa. Ou pa gen ni esplikasyon pou vin fè m la. Ou manke respè pou moun. Ou pa konnen Sandra te di w se lan krèy ou t ap vini, ou pa konn ki mouvman krèy ye? Ou kanpe ou menm ou bay CJ sèlman, sèlman ap moute w, ap koupe w bagay sa. So, sa sa gen pou l wè avè w? Tankou yon moun ki desperate ou pa ka jwenn. Non, ou vin nan yon mouvman, ou dwe fè sa ke yo ba. Sa sa gen pou l wè avè w? E kounye a bouzen pa konn wòl yo. Ok, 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 ok. Wè, wè, wè lòt fwa, m ap vin avè w. Hello? Hello? Kote w ye la? Kote w ye la, CJ? Lakay mwen m ap vini, cheri. Oh, lakay mwen w ap vini? Enben, ban m di w yon bagay. M pral nan pool lan la. Sa w ap jwenn mwen nan pool lan. Enben ok, m ap vin jwenn ou nan pool la. Yeah, paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m esplike w. Enben ok, cheri, m ap vini. Alright, no problem babe. Alright. Ok. Bon, li vrèman pa fè sans. Tout bagay se fwòl, fwòl, fwòl. On lekòl, chak jou leve w al lekòl, mwen chita la. E sèl ou te bezwen, e pou te di m. Kòman, kòman, kòman pa wont lan? M pa t di w, ou pa t konn se lekòl m te ye? E pa sa! Kay se frè w, manje se frè w, tout bagay se frè w. Se frè m nan k ap travay. Ou konnen m pa t ap travay. E pa lekòl ou te konnen m te ye? Kijan pou l peye lekòl mwen an? Gad on zen mesye. Kòmsi ou vrèman pa wont vre? Pou m wont. Poukisa w te pran responsablite fanm met sou kont ou? Wont pou kisa? Poukisa w te pran responsablite fanm? Granm maten ou leve ou pa menm fè manje men ou pa fè anyen leve vin pale nan tèt mwen. Kijan m leve m ap pale nan tèt ou an? Men mye vo m te renmen avèk frè w lan m fini paske sèl koupe l poko koupe m nan kay la. Oh sèl koupe l poko koupe w? Yes! Paske tout bagay se li menm, manje ou pa menm wont pou di pou l peye lekòl mwen mwen. Se sak fè lè m nan kay la ou pa janm met ti bout bagay sou epi chak m antre m wè ok koupe. Kijan w wè nan kay la? Humm e pa ti bout bagay m toujou mete? Lè m te kay manman m kijan w te konn wè m ye? Sèl koupe l poko koupe w? Sèl koupe l poko koupe kisa pou l te fè la ankò? Kay se li menm tout bagay se li menm e sèl plimen l poko plimen m nan kay la. Nan faz koupe a l poko rive. Sèl la li poko rive. Li fè lòt yo. Kisa l fè? E ou pou di m se ou di ou di se koupe. Non si tout bagay ou vle efò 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 m oblije di w sa kisa pou m te di w ankò. Tale, kòman w pale avè m la? Ou san kijan kijan pou m te pale avè w? Depi m maten w ap leve fò sou mwen sa m te di w? E konsa? Si w te bezwen yon bann epi w te ou mye vo te pou moun nan lari yo fè fòl anpe tout bagay fòl an. Ou mèt ale wi, pa gen pwoblèm. Talè, ak ki kè ou pral di fò koupe? Pa gen pwoblèm. M ap tann frè m nan vini. Chachou, gon bagay ou repete la m pa konprann. Ou pa wè se veso m ap lave, m ba w vag mwen menm. Ou pa gentan di m tout sa w te gen pou di m deja, kisa w gen pou di m ankò? W ap konn kite veso w ap pale m, w ap esplike m paske m bezwen konprann sa w di a, m pa konprann. Menm ke ou fache, gen de bagay ou repete, e m pa kwè se bwè ou bwè. Se pa vre? Kijan ou pa kwè se bwè m bwè an? Epa w di m konsa e sèl koupe frè m nan poko koupe w? Kisa m mande w ke ou pa di m e frè w lan? Talè. Pou te pran m nan kay la. Ey, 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 tann, mwen k ap pale avè w. Menm ke se fache ou fache, gen de bagay ou repete m kwè se pa sou ou sou, e pa vre? Kòman se frè m nan, se koupe frè m nan poko koupe a? Esplike m sa. Wadner, èske w wè l fè sans? Ou te konnen se Wadner m rele deja. Di m sa w ap di a. Èske w wè l fè sans? Pou m te vin la, se m ap pale kounya, m ka pale tou? Pale non. Pou m vin la, ou pral mande frè w la pou m vin viv la. Wadner m grangou, ban m al pran kòb nan men frè m nan m mennen w fè makèt. Wadner m bezwen sesi, ban m al nan men frè m nan pou m fè sela. Wadner kòb lekòl, kòb sesi, kòb sela, frè. Wadner kisa w pa, ou mande w ou pa mete frè w la devan. Se sa k fè e sèl koupe l poko koupe w la? Oh! E sèl di w pa di m ouvri janm janm mwen bay frè w la antre, sèl sa w poko di m nan kay la. E mèt fèk yon jou w ap fè l kanmenm. Si m ta di w fè l, w ap fè l? Ou vle try? Sa w di m la? Bon tout bagay se fo, se fo, se fo e sèl sa w poko di m vre. Ou konnen si w pa t nan bon peyi, bon peyi ou te gentan pèdi 2 premye yo. Ou gen chans. M te gentan kite w deja tou. Ou gen chans, ou gen chans. Kounye a ou wè fò m pase mizè ak nèg ankò? E piyay. Enben se e piyay. Frè m nan ap pran piyay. Kote l ap pran piyay la? Pa gen pwoblèm. E ou menm ankò gen pou vin di m ouvè pye m bay frè l ap limen paske l ap okipe w e sa w gen pou di. Sanble si m ta di w fè sa w ap fè l tou. Ou vle try? Cheri, kòman w ye la? M pa pi mal non, mwen. Ou ta envite m nan poul la tou? M pa t konn si w t ap vini la. Non, bon, konn a chalè sa, cheri, depi w ta envite m, m t ap vini. M ka still benyen si w vle. Ah, m pa t prepare, m pa t vin pou poul. Ok. Se si w di w bezwen m, kisa w bezwen esplike m la? Oh, je di, yè m te wè JP, right? Li kanpe, li pase devan lakay mwen, l ap fè yon pakèt diskisyon avè m. Ki diskisyon sa? Li fout m yon souflèt. Lè m t ale lòt bò a, lè Sandra te envite m lòt bò a, so, m tande, yo te mennen m pou yon dosye, like, you know, pou m te ka nan relasyon ansanm avè l oubyen whatever, but m pa t wè l konsa. Men depi lè m te wè w la, zye m se sou ou l te ye. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen menm tou wi. Mawozo a kareman, li kanpe, li pull up machin li devan mwen. Mesye a manke pa pase machin li Sa di sou ou vle pye di m wi. misye JP vin jis lakay ou la vin derespekte w? Li manke pase machin li sou pye m. Men men pa avè m sèlman, men pa avè m sèlman misye gen pwoblèm. Misye vin tcheke w la pou l vin fè w desepsyon. Dènyeman tou m al lakay misye. M fout l yon sèl kalòt tou. Kalòt? Wi, m ba l yon sèl kalòt. Li di m, li di, oh, w ap wè, w ap wè, l ap sesi, l ap sela. M di, w ap konn. JP ap trèt ou. Bon, m poko di w, dènyeman m al lakay misye. M te gen yon ti pwoblèm epi m pase lakay misye a m al esplike l. Epi lè m rive lòt bò a, m wè madanm ti frè misye a, se li ki te vin ouvè pòt la. Epi pale, introduce tèt mwen avèk manzè epi m annik pran men manzè m di konsa, oh yeah, nice to meet you. Epi men JP t ap parèt ki wè m bo men ti dam nan. Oh JP fache, JP mete m deyò tout bagay. Men l te bezwen mete w deyò, se gentan se pou menm bagay sa yo ankò. Misye te gentan kenbe m nan kè. Yeah, li te gentan kenbe w nan kè, li mete w deyò. Nèg isi sa yo. Next time li vin bò isi m ap ba l polis. JP tout moun sa yo wi. Yep. Wow. So just bo men tifi an sèlman that's it. Oh m annik bo mwen men manzè JP di yo ou pa ka ap vin la pou ap vin bo men moun ou pa konn moun. Mwen m tou gentan pat nan san m. Fache m soti m pa wè kisa m fè la pou nèg la pou pale avè m nan eta sa m soti. Depi lè sa m pa janm tande misye, misye pa janm rele m pa janm rele misye. Epi l vin la pou l vin fè diskisyon. Epi l vin la l vin fè diskisyon ansanm avè w. Yeah. Oh, ok. Men kilè m te konnen l konsa pou l ap fè tout bagay sa yo? M pa konprann. Se sa m ta di tou, men mwen menm tou e sa m ta panse, kilè w konn misye pou misye t ap. M etone wi, anpil anpil. Pa gen pwoblèm. Misye te gentan gen pwoblèm ansanm avè m. Yeah, of course. Antouka m byen kontan wè w cheri. Mwen osi. Kilè m ap wè w ankò? Lè w vle wè m nan. Wi se sa. Wi. M ta renmen lè m wè w ankò m fè dlo kò benyen kò. Bagay serye, m pap ba w manti. Pou fè dlo kò m benyen kò m. Dènye fwa m te fatige bò. Fwa sa cheri ou pap lucky. Men fwa sa e tiye w ap tiye m. Tiye nèt, fini avè w nèt. I really enjoy it. Mwen menm tou cheri. Ou gate m wi, yon sèl fwa m wè w gentan gate m wi cheri. Really? Wi. Lè w bezwen m rele m. Ou se sa? W ap vin kote m. Bon, kilè m te gentan konnen m gentan gate nan tout eta sa yo? Nan kisa w gate a? Ma chérie, m gate nan tout fason. Maten, midi e swa, se ou m ap panse. Se vre? Stuck on my head. Oh. M kontan wè w wi. That's so sweet of you. M kontan wè w tou wi. E m pa kwè m ap ka pase jounen an konsa non. Chachou! Yes, Wagner. M pa wè w non cheri. Sa w bezwen manje an soufrans ou bezwen al dèyè? Konsa non, m pa bezwen vin. Chita bò mwen. Kòman w fè lwen m konsa? Wadner, m ap tande w. B. M pa nan B. Non, pa panse kòmsi w ka fè m nenpòt bagay, ou ka leve vwa w sou mwen. Apre sa m pral nan dousman avè w. M ap tande w. Men non cheri. Se jan, se jan, bon ou leve granm maten. Ou pa menm fè anyen pou mwen, ou annik leve a diskisyon. Wadner, e lekòl lan? Ou nan menm lekòl avè m, ou menm ankò konnen kijan sa ye. M pa janm al lekòl, chak jou m chita la se fè sèvant ou. On sèvant, e pou sèvant ou te bezwen m? Men cheri, sa pa vle di sèvant. Se madanm mwen ou ye. E ou konn. Madanm ou ki bò? Tande m, tande, a. Cheri, m pa rele w pou diskisyon. Dayè nou gentan fè diskisyon an deja. E diskisyon p ap mennen nou okenn kote. E se pa sa m vle, e pa sa m rele w pou m pale avè w. Ok, kisa l ye? Ou konnen, nou lekòl se vre. M poko fin ak sa m ap aprann nan. E m pa lwen fini. Ou konnen se frè m nan k ap travay. M poko ap travay. M ka konprann, lè w mande m yon bagay, se frè m nan m gen. Wadner, ki travay frè w la ap fè? Travay l ap fè, ou pa ka fè l tou? Valè moun k al lekòl, k ap travay, Wadner, gen djòb sekirite, gen tout bagay. Mwen menm m chita nan yon kay ou pa vle m, m pa ka leve l, m pa ka leve l m pa gen machin, m pa ka fè anyen. Ou pa vle m al travay, ou jalou, ou bagay. M pa di w kite lekòl pou w al travay. Jamè m pa ka di w sa. Lekòl lan se yon bon bagay li ye. Men gen moun ki fè tou lè de. Akoz de sa m ap aprann nan, m vin pa gen tan pou m al travay. Se swa m kite sa m ap aprann nan, m al travay. E pa sa Wadner, Wadner e pa toutan w ap jwe domino, w ap jwe kat a ti mesye yo. Lè w sot lekòl, lè w ap pase al bagay, e pa menm bagay lan? Wadner, toutan e sou, ou plis sou fè bagay ke w fè yon bagay serye. Men cheri tout ladan. E pa kesyon cheri tout ladan, yes tout ladan. E travay lan? Si se lekòl ou prale, fò w deja peye lekòl pou w fò. Kounye a ou menm ou ouvri bouch ou, ou di m ou pral fè fò w peye lekòl pou mwen tou. Ou wè li fè sans? E li gentan pran m la nan kay la deja? Èske se frè m nan ki di w li p ap fè l? Oh. Men poukisa w eksite dèske m di se frè m nan? Wadner, tout bagay. Frè m nan pa gen pwoblèm pou l fè l pou mwen. Se pou frè l l ap fè l. Li konnen m poko ap travay. Ok Wadner, you know what, fè sa w vle. Paske tout sa m di w pa janm wè rezon. M pa wè li fè sans pou w pran yon fanm pou met lakay ou sou kont frè w. Èske w wè l fè sans? Mete w nan plas frè w lan. Si se ou ki t ap travay frè w la te gen yon mennaj li mennen la. Èske w t ap, lè l ta bezwen kòb li mande w èske w t ap alèz? Wi. Pou w peye lekòl li, enben fanm sa e fanm ou li ye tou Wadner. Si se fanm ou fanm, fanm frè w la t ap ye tou, ou te fè m konnen. Ann kite faz sa. M vle bliye tout sa w te di yo. Ann kite faz fanm nan. Jan m di w la gen manje sou fou an si w vle w al pran. An se konsa? Manje a sou fou an? Se sa pou manje a. Pa gen pwoblèm. M pral pran. Bee. Yes Wadner. Mwen gen patnè m pral kote l la. Ou toujou gen yon patnè ou pral kote? Ah chérie, m pap rete non. Whatever. Bye Wadner. Wadner! Ah chérie. Bye! Ou pa tande m di w bye? Ah wi. Kòman w ye sis? Oh, sa k ap fèt la? Ah. Ou ok? Yeah, poukisa? Oh non. Ah. Ou ok? Yeah, m ok. Yo, nimewo telefòn an map vini. Paske nou mèt nan bon diskisyon. Non. Nou anfòm. Ok. Bon. Sa gen la? Poze. M pase w anndan wi. Te bliye telefòn mwen deyò m te ye. Ah men ok. Bon, ban m di w yon bagay freo. Li vrèman pa fè sans. Kisa li la? Like, ou pa konn ki jan de moun Wadner ye. Wadner se frè w but ou pa konnen kisa ki nan kè li. M vrèman pa renmen lè jan w te kanpe dèyè m nan. Ou te ka di m sis, eskize ban m pran bagay, mwen m t ap deplase m ba w Men sister, m pa t ap fè anyen. Se jis m t ap pran yon bagay anlè a e Wagner antre li pa wè ke nou tap fè anyen. E pa kesyon ou pa tap fè anyen. You don't get what I'm saying. Bon, bon, non m jis ap panse ke pou ti kole m kole avè w la, m wè fason sa deranje w e gon bagay ke m te vle eksplike w depi lontan e m wè m gen rezon ke ki fè m pè te eksplike w sa paske m sispèk ou pa t ap kontan ditou. M just pa t renmen aksyon an, m di w sa klèman. Ou gen yon bagay pou di m, sa li ye? Waw. Ou konnen ke m fè yon bèl rèv de ou. Ou fè yon rèv de mwen? Kisa k nan rèv lan? Ou di l se yon bèl rèv. I just wish jan rèv la te pase a pou l ta pase konsa nan reyalite. Kijan w swete pou l te reyalite a? M pa konprann. Èske ou sonje jou Wagner te vini e m t ap dòmi nan salon an epi ou te nan chanm nan ou t ap dòmi right? M pa konn si w raple w jou sa a. Lè m te nan salon an m t ap gade baskètbòl la e ou te di m ta kouche. Oh, Wagner t ap eksplike m yon bagay konsa wi. Yeah. Jou sa, jou sa te vrèman bèl. E pou m byen di w, mwen menm avè w, nou te pase yon bèl moman. Yow, m pap baw manti. Jan madanm mwen ye a la man, yow, m sou dout. Rezon, li konnen m pap travay man, se frè m nan kap travay, se frè m nan kap ede m man. Malgre, malgre l konn sa, jan m tande l ap pale a man, yow, menm mwen menm, m genlè ap veye de pi pre. Paske talè a menn nou sot nan diskisyon men li di m yon bagay. Jiskesi m ap panse a sa la. Sa w di m nan se enpòtan wi men ou konnen fòk ou chita pale avè l pou konnen kòman bagay yo ye menn. Ou pa ka rete konsa ou just ap nan diskisyon avè l defwa. Diskisyon an se pa mwen ki chache l. Madanm mwen konnen m p ap travay se frè m nan k ap travay menn. Si m bezwen yon bagay se frè m nan. Men malgre l konn sa, li konnen se frè m nan m ap mande. M ap mande frè m nan pou li, e frè m nan pa gen pwoblèm menn, paske se ti frè l m ye, li prè pou li di m nan nenpòt bagay. Men m pa wè pou ki rezon madanm mwen still ap ret la menn oh. Sa Yeah, banm manzè te ka eseye konprann ou tou, m pa konnen. Just say you come to me, like ou vin sou mwen e se, m pap kache di w, ou vrèman, ou vrèman dous, ou vrèman depoze sou mwen. Kijan m vrèman dous, m vrèman. Kòmsi pandan mwen nan chanm nan m ap dòmi ou gentan chita la ou fè tout rèv sa yo de mwen? Men se sa, sa se pa yon krim, hein? Kijan li pa yon krim nan? Mwen menm avèk ti frè ou, n ap viv nan menm kay, pou w ap fè jan de rèv sa, li vrèman pa fè sans. Ou sanlè di m lè m ap dòmi anndan pou m lòk pòt lan tou. E pa sanlè di m non, se sa Sis, you don't need to do all that, ok? Ou pa bezwen fè tout sa. You know what? Whatever. Alright, I'm sorry, ok? Si sa deranje w, m. So, anyway, si w bezwen yon bagay m ka prete w li, so pale avè m, si w bezwen yon bagay m ka toujou Si w ka jere m kounye a, jere m yon bagay paske m gen pou m al soti a madanm mwen kanmenm, menm ke nou fache. Yeah, bon, m ap jere w yon bagay men ou konnen se patnè pa m ou ye, ou pa bezwen kite moun ou konnen kòman sa ye, but m ap jere w yon bagay kanmenm, men kenbe sa. Oh, li anpil wi men. Yeah, degaje w a sa men. Prete oubyen ban mwen? Ou mèt degaje w men, ou konnen w p ap travay, ou konprann? Chè Bondye fè m te gen yon men. Yeah man. Men jan bagay la ye la baz. Madanm mwen genlè ap konyen sou mwen. Frè m nan genlè ap plimen m. Pa fè sa monchè, se madanm ou li ye, imedyatman ou fè l konfyans. Baz ban m di w, li mèt se sou w sou. Yon moun di w yon bagay, moun sa li te gen pou l te di w li deja. Si madanm mwen nan yon ti diskisyon nou ye, li di m konsa, se sèlman konyen frè m nan pou w konyen l, frè m nan ka, ban m di w menm. Oh. Oblije man. Yeah, ou oblije man. Men m panse yon jou tout bagay ap ok pou ou man. Poze w. Yon sèl bagay m pa ta swete pou m ta antre anndan pou m wè sa m pa ta vle, sa m pa renmen an man. Oh, ok. So, si m antre anndan mwen m nan yon sitiyasyon konsa m wè madanm mwen, m pa kache di w, ap gen anpil dega man. M pa konn pou ou. Si se mwen menm se atè y ap vin pran m, m tou fin viv wi mwen. Yo. M pa prete non man, m te di madanm mwen m pa prete, ou pral depoze m lakay mwen ankò apa. Ebyen man, pa gen pwoblèm, nou prale man. Sa cho, sa cho, sa cho. Damn, man, fanm sa domine m, man. Yo, yo, sa gen la? Kot madanm mwen, kot madanm mwen? L anndan an, wi. Ok, ok, m ap vini, m ap. The fuck?